Mezanmi, lapè Papa Bondye a avèk nou. Ici Brother Bilan k ap salye nou tout nan non Senyè a, Jezi ki moun Nazarèt la. E konsa Brother Bilan bat bwavo pou nou dèske nou kontinye ap tande levanjil pratik. E nan pwogram li, Lòm kisa ankò? Nan epòk sa a, sa nou pote pou ou, se Lòm kisa ankò? Seri 7 la. Se yon fason pou nou kapab kontinye avèk ti koze nou t ap di a sou zafè fanm lan. Ou konprann sa? Epi tou, n ap di w ke e tout sa w tin tande yo, depi w apresye yo, ou renmen yo, pataje yo avèk yon lòt moun. Epi tou, abòne. Kòman pou w abòne? Ou prale nan YouTube la, w ap ekri Levanjil an pratik. Jan w wè l ekri nan ekran an. E lè l parèt konsa, si w wè subscribe la parèt wouj, sa vle di ke ou ponkò abòne. W ap klik sou li. L ap tounen tou gri. E lè l fin tounen gri, w ap wè yon ti klòch, sonnen ti klòch la. E depi w sonnen ti klòch la, sa vle di w klik sou li, l ap ba w yon lòt ankò, l ap di w all. W ap klik sou all la, sa vle di ke kounye a la, nenpòt sa k soti, piske ou se manm, ou ke l ap vin jwenn ou. Epi konsa tou, nou va kapab kontinye ankouraje travay la. Epi kote w wè bò pous la k anlè a, w ap klik sou pous la, si w vle l, si w renmen l. Si w pa t renmen l tou, w ap klik pous la lè l tèt anba. Ou konprann sa? Epi bay kòmantè ou, n a konn kote erè yo fèt, kòman pou nou ranje li pou travay la ale pli byen. Ou konprann sa? Nou vle sèvi, nou vle rann sèvis, men se konsa tou fòk nou ankouraje pou nou konnen kote nou tonbe, kote nou vle remonte, kisa nou vle fè e ki kote nou vle rive. Oke? E dòzedeja, m deja remèsye nou an gad manchèt. Papa Bondye, ou menm ki nan syèl la, e men nou devan ou, n ap fè w eskiz nou, paske nou vle mande ou padon pou erè nou yo, pou tout sa nou fè ki mal yo. Konsa nou vin devan ou. Se konsa tou, Seyè, e n ap mande ou pou louvri je nou, pou ban nou bon konprann, pou ban nou levasyon, pou nou kapab fè diferans ant sa ki bon ak sa k pa bon, e ede nou a adapte nou e a pratike sa ki byen. Se konsa nou mande ou sa nan non Jezi ki moun Nazarèt la. Byeneme m yo, ann kontinye. Wi, byeneme m, n ap kontinye avèk an ti koze nou, nou t ap pale otrefwa sou zafè fanm lan. Dènye fwa nou te di ou e ke èske te genyen fanm ki te konn travay nan legliz la lè apot Pòl, ou dimwen sèvitè Pòl, t ap manniganse a, lè l t ap fè misyon l yo, e lè l t ap mache preche nan legliz yo, e lè tou li t ap voye ekri lèt yo. Èske l te gen fanm ki te involve, jan ameriken ta di l, ki te nan ribrik sa a? An gwo, repons lan se wi. Te gen anpil fanm ki te pral kolabore avèk apot Pòl pandan l t ap manniganse. Wi, te gen anpil kolaboratè. Se sa, lè mesye ap pale anpil koze de fanm, se kòmsi apot Pòl se pou nèg apre manman l, li pa janm nan anyen avèk fi. Non. Te gen anpil fi ki te konsène misye pou te travay avè l e l te kolabore avèk yo. Oke? Epi se pa mwen ki di yo non papa. E yo ekri nan pawòl la kote ke sèvitè Pòl te genyen anpil lòt fanm ki t ap ede li nan travay Seyè a. Nou pran anpil san nou pou nou di sa, paske bagay sa fè anpil diskisyon, anpil gwo nèg ki li nan gwo liv, yo refize asèpte prensip sa. Yo toujou di w ke Jezi pa t pran fanm kòm disip, se kòmsi Jezi pa t janm di l ak fanm. Fanm, tout wè fanm nan pye Jezi adwat agoch, mesye yo refize konprann sa. Bon, se yon diskisyon. Kòm mwen menm di nou ke, m te di sa nan lòt videyo, ke mwen pa pale pou m ni pwoteje yon gwoup, ni defann yon gwoup. Se pa travay mwen sa, mwen sèlman ap di l, ou lè w tande l, si w konprann li, pou pa rantre nan diskisyon an tou, e ni tou pou pa di, repete sa yo di a. Paske bagay la gen yon verite ladan l, nou dwe rete la nan sa ekriti a di, sa pawòl la di. Epi tou, ann kontinye. Pa gen afè de diskriminasyon gwoup de moun, Bondye renmen tout moun. Epi se konsa ann kontinye byeneme. Te gen yon fanm ki te rele Prisil. Kote fanm Prisil la, se te ak tout mari li, se te Akilas. Moun sa yo a, yo te travay avèk sèvitè Pòl nan montre yon lòt zotobre yo te rele Apolòs, chemen Bondye a yon jan ki pi kòrèk. Si w bezwen wè sa, yo te montre mesye dam yo te montre l la, w ap li Ak 18 an vèsè 16, kote li pale w de zotobre sa a, kote de moun sa yo, Prisil ak mari li. Pou yon rezon oubyen yon lòt, yo di w Prisila anvan. Paske Prisila se te yon fanm vanyan ki te travay bò kote misye Pòl pou yo te bay levasyon, pou yo te kapab montre yon lòt nèg ki te fin kòmanse byen danble, men ki te ka gen kèk ti fay nan sa l t ap fè yo. Mesye dam sa yo, yo te ba misye ranje pawòl la pou misye, prepare misye yon fason tou pi byen pou l al prezante pawòl la ba lòt moun. Oke? Yo t ap, epi apot Pòl di tou nan Women 16, vèsè 3, li di konsa, kote li di pou li salye Prisil pou li. Yo di l Priska ou Prisil, avèk Akilas mouche li, li salye yo pou l di yo bonjou. Nou konprann sa, li di, non sèlman li di yo bonjou, li fè konnen pou di w konnen kiyès moun sa yo ye, li di, yo t ap travay avè m nan sèvis Jezikri a. Oke? Sa vle di, li presize moun pou di bonjou pou li, li di l se mesye dam sa yo ki rele Prisil avèk mouche li, e ki yon seri de moun ki t ap travay avèk li. Sa vle di ke mari l te la ou pa, men li te fanm kanmenm, li te travay avèk apot Pòl. Te gen yon pakèt lòt medam ankò, wi, ki te toujou travay avèk apot Pòl. Li pale de yon lòt fanm ankò, wi, Mari. Li di Mari ki te bay kò l anpil traka pou mwen, di bonjou. Li di bonjou tou. E sa, nou jwenn li nan Ak 16, soti nan vèsè 6 la. Ou konprann sa? E gen yon pakèt lòt fanm ankò ki te kontribye nan zafè apot Pòl la. Pandan n ap pale de Wòm, Wòm, ou di mwens an Women 12 la ankò, te gen yon lòt, la te gen de fanm la. Se te de fanm pa ki te jimèl, ki gen lè yo te ye. Se te Trifèn avèk Trifòz. Tout moun sa yo, i voye salye yo. Paske apot Pòl, si m ta vle li Women 16 vèsè 12 la pou ou, li di, di Trifèn ak Trifòz, de sè k ap ba kò yo anpil traka pou Senyè a, di yo bonjou pou mwen. Hey, hey, sa apot Pòl k ap pale. Li di pou di yon lòt fanm ankò ki te rele Pèsid, li di bon zanmi m. Sa fè sans, wi, men yon moun di w bon zanmi l ki te pran anpil fatig pou Senyè a, di l bonjou pou mwen. Apot Pòl voye salye medam sa yo d'une fason espesyal ki te pran anpil pressure, jan moun ameriken ta va di l la, pou li. Ou konprann? Te gen lòt pakèt lòt fanm ankò toujou. Se nan menm Women 16 la, nou ka di ankò, nan vèsè premye a menm, kote ke apot Pòl, sèvitè Senyè a, li rekòmande, si m ta vle li jan l di l pou nou, li di, mwen rekòmande nou Febe, yon sè k ap sèvi nan legliz Sankre a. Sankre a, se yon vil nan zòn nan. Resevwa li nan non Senyè a, jan moun k ap viv apa pou Bondye dwe fè l la. Sa vle di ki se fanm lan, wi, l ap di w ki yon son moun k ap viv apa pou jan Bondye vle l ta ap viv la. E se yon moun ki te devwe tou pou ede yonn ak lòt. Li di apot Pòl di yo, ede l nan tout sa li ka bezwen, paske li menm li deja ede anpil moun. Lèfini, li te ede m anpil tou. Sa se apot Pòl ki pale. Li di, li te ede l anpil tou. Wi, se yon fanm ki te ede, ki te konn fè sa vrèman. Se te yon dyakonès ki te nan legliz la. Li te konn ede anpil moun, ba yo anpil sipò, e ba medam yo, enstwi medam yo ak timoun, li te fè sèvis sa. Pou yon rezon oubyen yon lòt, mari l vin tonbe, l mouri, li vin yon vèv. Sa k pase? Bon, bagay yo pa mache dwat pou li ankò. Bon, apot Pòl aprann sa, li voye salye l, epi l rekòmande mesye yo ki te nan zòn nan pou yo pou pran ka fi sa pou li. Sa se yon travay legliz. Se yon travay legliz, mes bien-aimés. Nou pa bezwen ouvri yon paj long a sa. Sa di ke depi moun ap sèvi legliz pou yon nonb de tan, mari l mouri, ou konprann, si l pa gen timoun ki ka pran swen l, legliz fèt pou l kanpe. Se sa apot Pòl bay la. Si nou mache nan legliz, ou wè l pa fè sa, se yon legliz ki p ap suiv apot Pòl, se sèl lè l rive pou diskite fanm pa ka fè sesi, fanm pa ka fè sela, men lè pou yo fè travay legliz mande a, non, se pran yo pran, yo pa bay. Ou konprann? Y ale twò lwen, mes bien-aimés, apot Pòl rekòmande l yon fanm pou ede l nan fè yon travay, kòman fanm lan te travay byen nan travay li te fè a. Ok! Ann ale, èske te gen lòt fanm toujou? Wi, te toujou gen lòt fanm, paske apot Pòl rapòte nou nan Ak 16, soti nan vèsè 13 pou rive nan vèsè 15 la, e m ap li l pou nou, li di, yon jou repo a, nou soti n al bò pòtay lavil la, lòt bò larivyè a. Nou t ap chache kote Jwif yo te konn lapriyè a. Nou chita, nou t ap pale ak fanm ki te ap sanble la yo. Yonn ladan yo te rele Lidi. Se te moun Tiyati l te ye, yon machann bèl twal, yon fanm ki te konn vann twal, twal wouj de tout koulè. E fanm sa a, li te konvèti nan relijyon jwif yo. Li t ap koute nou. E Senyè a louvri lespri l pou l te suiv nou. Alright! Pou li te pap suiv nou. Sa Pòl la t ap di a, li te suiv yo, li tande, li konprann tout sa apot la t ap di a. Li resevwa batèm, sa k pase? E li menm ansanm avèk tout fanmi li. E apre sa, li envite mesye yo vin lakay li. Li di, vin lakay, rele yo vin lakay yo. Li di yo konsa, se pou yo vin lakay li, pou yo vin fè ladesant lakay li, pou yo kapab wè ke li mete konfyans li tout bon nan Senyè a. Ou konprann? Se konsa bagay la te ye. Apot Pòl se yon nèg ki te genyen anpil moun ke l te konn bay sèvis, ke l te konn ki te travay avè li. Ou konprann sa? E se konsa, e apot Pòl ki rapòte sa, se konsa yo te fòse l pou l te kapab rete lakay li. Right? Li ofri yo vin rete lakay li. Apre li di, m kwè te gen lòt medam ankò, te gen Evodi ak Sentech. Sentechi, ok, Sentech yo te ka rele fi sa, se konsa nou an pwononse. An kote sèvitè Pòl lan di ankò nan Filipyen 4, soti nan vèsè 2 pou rive nan vèsè 3 a, m ap ekri de ti mo pou Evodi. Ok, moun pa yo papa, ak Sentich. Tanpri souple, mete nou dakò, tankou de sè sa yo k ap viv ansanm nan Senyè a. Ou menm tou k ap travay ansanm avè m, mwen mande w pou w ede yo. Paske de medam sa yo te travay di pou fè konnen bon nouvèl la, ansanm ak lòt zotobre ki te rele Kleman, ak tout lòt moun ki te travay ansanm avèk mwen yo. Yo tout gen non ekri nan liv Bondye ki gen non moun ki gen lavi a. Bon, nou pa preche, nou pa preche, n ap fè ti koze ansanm pou konprann si apot Pòl ka di, paske de medam sa yo, se fi ke yo te ye, Evodi e avèk lòt la, Sentye, pou konprann kòman medam sa yo te travay di. Non sèlman fin aprè di, yo te travay di a, li di, pou fè konnen bon nouvèl la. Yo te travay ansanm ak mwen. Sa vle di ke medam yo te konn preche lè sa a. Yo te konn anseye. Si yo travay avèk apot Pòl, lè sa a yo t ap anseye lòt moun avèk apot la. Ou pa konprann sa? Bon, byeneme m yo, sèvitè Pòl la pa gen anyen kont fanm, jan mesye yo te panse la, oubyen jan lòt fanm panse ke apot Pòl te gen yon bagay kont lafanm. Non, retire sa nan tèt nou. Apot Pòl te gen anpil zanmi fi, okontrè, li te toujou ap pwoteje yo, ba yo konsèy kòman pou yo abiye nòmalman. Ou konprann? Kounye a, se konsa tou, si nou wè, m pral li kèk lòt bagay ankò pou nou, kote ke se menm apot Pòl la ki di nan Galat 3, vèsè 28. M ap di nou, pa gen konfizyon nan Labib. Si w wè yon bagay la, ou pa konprann li, ou gen dwa mande yon moun, li gen menm pwoblèm avè w, li di w li janm konprann li an, sa w fè ou menm, chita. Non sèlman w chita, ou met ajenou. Non sèlman ou met ajenou, mande Espri Sen an limyè. L ap ba w limyè sou vèsè a, frè. Pa gen manti nan sa. L ap ba w limyè sou li. Wi, kisa apot Pòl di nan Galat 3, vèsè 28? Koulye a, pa gen diferans ant moun ki jwif ak moun ki pa jwif. Pa gen diferans ant moun ki esklav ak moun ki pa esklav, ant fanm ak gason. Nou tout fè yonn nan Jezikri. Hey! Apot Pòl ki pale. Pa gen diferans. Oke? E nan menm ribrik la, byeneme m yo, apot Pòl ann di nou nan Ak 2, soti nan vèsè 17 pou chavire nan vèsè 18, men sa k pral rive nan dènye tan an. Men sa k pral rive nan dènye tan an. Sa se pa apot Pòl, nan Ak pa ekri pa apot Pòl, se doktè Lik. Lik di nou nan Ak 2, soti nan vèsè 17 pou chavire nan vèsè 18, men sa k pral rive nan dènye tan an. Se Bondye menm k ap pale. M ap vide Lespri m sou tout moun sou latè. Pitit gason nou yo ak pitit fi nou yo. Pitit gason, nèspa, ak pitit fi nou yo va pale tankou pwofèt. Jenn gason nou yo va gen vizyon. Granmoun nou yo va fè rèv. Wi, lè sa a, m ap vide Lespri m sou tout sèvitè m yo, pitit fi kou gason. Epi, y a bay mesaj ki soti nan Bondye. Mezanmi, se gwo koze, fi ak gason, Letènèl di l ap ba yo mesaj li ki soti nan Bondye. Oke? Sa vle di pa gen anyen a soti de la. Bon, èske doktè Lik te rete konsa e di yon pawòl parèy? Bagay la pa rete la non, papa. Doktè Lik pa se pa yon bagay ki monte l nan tèt pou l di non. Se yon bagay ke li te li byen lontan, kote ke pwofèt Joèl te gentan anonse sa nan testaman ki te la anvan an. Nan testaman ki te la anvan an, Joèl te di sa. Lik se reprann li reprann li. Se sa moun k ap fè teyoloji yo, m kwè, rele sa yon teyoloji, yon teyoloji ki ranfòse, li ranfòse l. Li di l, li rapòte l kounye a pou moun k ap vin li ak yo. Si w pa t janm li Joèl, Joèl te gentan di sa anvan Lik di l la. Di Lik, Lik se rapòte ke l rapòte li. M pral li l pou nou, pou nou wè si gen yon gwo diferans ladan, nou pral wè sa. Joèl 2, soti nan vèsè 28 pou rive nan vèsè 29 la. Kote l te gentan di, Ma, sa vle di sa, ma se Letènèl, nèf la k ap pale, ma vide Lespri mwen sou tout moun. Pitit gason ak pitit fi nou yo va bay mesaj m ap bay yo a. Granmoun nou yo va fè rèv, jenn moun nou yo va gen vizyon. Wi, lè sa a, m a vide Lespri m sou tout moun. Ata sou moun an k ap travay lakay nou, fi kon gason. Èske l pa klè? Wi, li klè. Li klè, pou nou pa pale twòp, ann kontinye, nou pa vle videyo nou long. Ou konprann? Lesansyèl, nou di l, nou tande l, n a eseye konprann li, nou gen n a li l pou tèt pa nou. Ou konprann sa? Wi, mezanmi, nan koze sa a, se yon gwo koze ke l ye, li fè ke n ap viv nan yon sosyete, nan yon syèk avanse, kote ke gen koze moun, gen moun ki ka fè tèl bagay, gen moun ki pa ka fè tèl bagay, paske pou yon diferans de jan. M pa wè poukisa, mwen menm. Nou di sa se yon gwo koze ke l ye, pou moun nan ki pa dakò, kote ke pou fanm okipe gwo pozisyon nan zafè legliz la. M pa wè pouki. M pa wè pouki medam yo ka fè sa yo vle. Men nou pa ka di se tout moun non papa. Gon gwoup de moun ki konprann sa. Se tankou moun ki nan legliz m kwè metodis yo, oubyen moun pantkòt yo tou, yo konprann ke medam yo ka fè anpil gwo fonksyon. W ap wè nan moun sa yo a, yo gen anpil medam ki gwo chèf nan legliz la, ki dirije legliz la nòmalman. Men se yon pwoblèm pou nou nan legliz pwotestan yo, anpil la nan yo pa dakò ke se fi ki ka jere yo. Fi a gen dwa travay legliz la, men fò di l gen yon patwon gason. Èske se pou parèt, li pa parèt diskriminasyon? Non. Èske li pa parèt diskriminasyon? Wi, li parèt d'une façon diskrimine, se paske gon gwoup moun ki ka fè yon seri de bagay, gon lòt gwoup moun ki pa ka fè yon seri de bagay. But, nou pa wè l konsa, nou wè l nan fason pou pwoteje enterè nou, oudimwens nou santi enterè nou menase, nou akize fi yo, yo pa ka fè anyen sou pretèks apot Pòl te di. Alòske nou sot di w la, nou sot li pou w la, kòman apot Pòl te pwoteje medam yo, kòman l te gen anpil zanmi fi ki te travay avè l deja. Men lè sa, li l te sou teren an, li konn ki sa k t ap fèt. Oke, men nou menm nou pa t nan teren apot Pòl la. Nou senpleman bay opinyon, n ap suiv san nou poko analize nan ki kontèks ke l te di sa l te di yo. Nou senpleman ap voye flè. Èske nou sensè? Nou pa konnen. Èske nou gen yon enterè pèsonèl? Mwen m pa konnen. Men li plis parèt d'une façon conflit of interest. Li parèt kon ti jan de konfli denterè pou m pa antre nan plis detay. Oudimwens, èske se yon zafè lògèy? Yon lògèy ki kab fè nou fè tenten, ki kab fè nou dirèkteman, ka menm ka fè nou mete nanm nou antrave, ki menm ka fè nou antrave nanm nou nan yon sitiyasyon dòl e kèlkonk, kote Bondye kreye imaj li, li fè lespri li desann sou tout moun, e bon, n ap pale, n ap pale. Bon, si se Bondye ki fè lespri l desann sou yon fi, fi la, se li di pou dirije tèl asanble, pou fè tèl ou tèl choz, nou pa dakò. Ou wè ki moun nou kontrekare? Nou kontrekare Granmèt la. Paske nou pa konnen, paske nou gen opinyon pèsonèl, nou senpleman di ke tèl moun pa ka fè tèl bagay. E pandansetan, se Letènèl, Sentespri l, sa ki t ap aji pou di fè sesi, fè sela, epi nou menm, nou pa dakò. Oke? Pa gen yon rezon dirèkteman valab pou nou kapab di fanm pa ka fè sesi, sela nan legliz. Oke, apre nou fin tande videyo sa a, nou al li l pou wè se pa pawòl de Bwodè Bil, se pawòl ki te deja ekri pa lòt moun, mwen m fè ke rapòte nou. Ou konprann sa? Levanjil la pa yon levanjil prive, e se levanjil nou tout ke l ye, li pa bon pou n ap chèche midi 9 pa a 14 è pou n di medam yo pa ka fè sesi, medam yo pa ka fè sela. Nan syèk nou ye la a, nou pa dwe limite pèsonn. Pa dwe limite pèsonn sou pretèks apot Pòl di. Zafè se Pòl lan ki mande pou fanm yo pa anseye gason. E nou mèt koumanse pa kite sa, li pa fè sans ankò, paske syèk yo pa menm. Wi, paske sèvitè a te pale konsa. E jan nou wè l pale a, m kwè m te li l pou nou nan lòt videyo ki te pase a, kote ke li pa t dakò pou medam yo okipe, pran lapawòl. Li pa di okipe pozisyon non. Li te pa di pran lapawòl. Ou konprann sa? Se yon fason pou li te kapab pwoteje legliz la. Wi, li t ap pwoteje legliz la, kote ke li te ap pran anpil egzanp. E ki sa ki te pase, e ki sa k fèt pou l te kapab di sa. E an jeneral, si nou fon gade, se te tout mesye, wi, nan Testaman an ki te la anvan an, ki te wè bagay yo konsa. Paske nèg yo, pou yo te kapab satisfè pwòp kòz yo, nou te ka wè l, se konsa l te ye. Donk, ou te ka wè nèg yo te toujou ap pran pretèks pou di w konsa ke se te Yo te ap pran pretèks pou yo di konsa ke se te Adan ke Satan, se pa t Adan, nou konprann mwen, se pa t Adan ke Satan te twonpe, se fanm lan li te twonpe. Se fanm, nèspa, ki te dezobeyi lòd Bondye a. Jan yo di a, se nonm lan. Se kòmsi Adan pa t ladan l. Sa vle di ke, jan m konprann, paske yo di konsa, se pa t Adan ke Satan te, nou tout konn sa, wi. Se pa t Adan ki te twonpe, se te fanm nan. Sa vle di kidonk, Èv. Wi, Èv te dezobeyi, men otomatikman Èv te dezobeyi. Adan pa t reziste, non. E ni yo pa, Labib pa di kenn kote ke Adan te ba lò, te bay Èv lòd, oudimwens li te refize lòd, di, ou fè sa, mwen m p ap fè l. Sa vle di ke misye konplote, nèspa, avèk madanm li, madanm li aji, epi li menm, li suiv li. Mwen, sa te trè senp, m pa wè poukisa yo fè l konsa. E sa ale sitèlman lwen, nou ka wè l, tout tan nou tande y ap pale d'adiltè, yo pran fanm nan ladiltè, yo lapide y, mezanmi, anpil fanm mouri anba kout wòch pou lapide li. Alòske epòk sa, se te yon epòk patriyakal, kote ke se gason ki gen lapawòl. Gason ki t ap rache, koupe, sa l di, i di l nèt, e tout sa l rapòte, se verifye. Oke? Pawòl li verifye, paske l se gason. Menm jan nou wè kounye a la, nan lari pa bò isi Ozetazini, depi yon blan di yon bagay kont yon nwa, li deja verite paske se yon blan ki di l. Menm jan tou pou fi ak gason isit, kounye a si yon fi fè yon manti sou yon gason Ozetazini, depi se yon fi ki di l, bon, a, monchè, sa apre rechèch wi, ya gen ou ka deyò, si w koupab. Si w pa koupab, ou a deyò, men ou te deja akize opreyalab. Menm bagay la, frè. Oparavan, nan testaman ki te la anvan an, yo te toujou ap akize, di se fanm ki sesi, fanm sela, fè adiltè, lapide fanm lan. Yo pa janm poze kesyon, non papa, pou mande, bon, fanm lan ta fè adiltè ak ki moun? Yo pa di sa. La, otrefwa, la Nijerya te gen yon pwoblèm konsa, pou yo te lapide yon fanm. M kwè k ap viv o Brezil. Tout ap lapide, tout moun di ap lapide l. E se santèn de moun, se pa 3 moun, ni yon 4 moun, bagay la te menm rive nan leta. Pa janm monte sou tapi pou di ke fanm sa a te fè adiltè, li te fè l avèk yon nèg. Oke? Yo neglije l, gason pa fotif. Pou demontre w kòman l te ye nan epòk sa a. Ou konprann? Yo t ap pwoteje e sa jan yo vle l la. Yo, se patriyakal, se yon sistèm. Gason, jiska prezan menn, gason an Afrik, frè. Se pa yon mens afè non menn. Gason an Afrik, se pa yon mens afè, kòman medam afrikèn yo konsidere yon gason. Ou pral wè jiska prezan nan zafè legliz la, medam afrikèn yo gen legliz, si se Pannkòt oubyen lòt legliz e metodis yo ka gen fi k ap jere yo, men lòt legliz yo frè m, tout medam yo se gason ki genyen tout priyorite yo. Ou konprann? E yo kanpe dèyè do sa, e yo fyè pou yo wè l konsa, gason se yon ti wa. Ou konprann? Sa vle di ke, mè byeneme, Apot Pòl, an vrèman, nan 1 Timote 2, 9 a 15, m p ap ka li tout, vrèman, ke li pa te vle medam yo nan asanble. Se sa, li pa te vle pou medam yo kanpe nan asanble pou y ap bay enstriksyon, ap ba anseye gason espesyalman. Li di ke li pa t bay dwa pou fanm montre gason anyen. Oke, menm wa. Li pa t bay dwa pou gason montre fanm anyen. E li te pale konsa, se pa, li te pale anpil. E li te bay anpil rezon. Li pa bay anpil rezon jan yo ekri a non, men nan fouye chache, e si w ap eseye konprann, w ap wè ke tout rezon sa yo, ke nou sot pale w, tout medam sa yo ki te ede l, tout medam sa yo ki te travay avè l, tout medam sa yo ki te travay nan bay enstriksyon, men nan enstriksyon medam yo t ap bay la, fòseman te gen gason ladan l wi. M ka panse te gen gason ladan l. Ou konprann? E answit ankò tou, epòk yo, li t ap fè sa, kòm nou tout di w la, nan epòk apot Pòl la, apot Pòl te gen rezon fè sa. Oke? Li te gen rezon di li. Men li te di l, li te bay li kòm konsèy, men apre, nou menm, syèk yo pa menm, e menm ribrik ki te di la, se pa menm jan ke nou menm nou fè l kounye a, nou sèlman pran l pou pretèks, alòske n ap viv nan yon lòt epòk. Ou konprann? N ap viv nan lòt epòk kote ke edikasyon, e gen plis dwa pou medam yo aprann sa yo vle. M kwè nan lòt videyo, nan lòt pwogram, ke m esplike sa, kòman kounye a medam ap mennen. Ou konprann? E se te legliz ki gon anpèchman, wi, pou zafè medam yo. Wi, nou di konsa ke nan epòk apot Pòl t ap preche a, an te gen anpil lòt moun ki t ap preche lòt doktrin, oudimwens t ap preche doktrin pa yo. Ou konprann? E doktrin sa yo, se doktrin li pa te vle, ki te pou detounen travay ke l t ap fè a. Ann reprann ankò. Nan epòk apot Pòl t ap preche a, li te gen lòt moun ki t ap preche tou. Ou konprann? Piske te gen lòt moun ap preche tou, alòske, kòm yo te konprann ke medam yo pa te gen dwa pou yo aprann yo menm nan men gen enstriksyon, se mari yo, lè yo lakay yo, ki te pou ba yo enstriksyon. Sa vle di ke medam yo pa gen dwa al lekòl yo menm, men mari yo ka ba yo levasyon. Mari yo ka ba yo levasyon. Sa vle di ke, otomatikman, medam yo te gen yon enstriksyon limite. Se mari yo ki te pou yo ba yo levasyon. Yo panse ke medam yo ka sedwi pi fasil bay mesye sa yo, epi pou yo pran doktrin mesye sa yo pou la anseye nan asanble yo. Ou konprann? Yo panse sa tou. E yo pa rete konsa, yo panse l non. Yo panse l avèk yon lòt ide tou, paske depi nan fondasyon mond lan, Èv te sedwi pa Satan. Sa Èv la te ye? Se yon fi. Ebyen, nan menm ribrik sa tou, piske Èv te sedwi pa Satan, ou konprann, se li ki te fè, ki te komèt zak la anvan, ebyen, yo panse ke tou, yon nèg nan kay avèk madanm ou, oke, ka pran enstriksyon nan lòt enstriksyon ke li t ap bay la. Epi nan ribrik sa, pou anpeche legliz la pa pouri, e kon nou wè medam yo fòs ouvè yo konn anpil, misye di, en en, medam, kanpe. M pa ban nou dwa pou ba l enstriksyon nan legliz la. Se yon fason ke pou yo pa pran deyò, vin bay, vin pouri legliz la avèk lòt doktrin ki pa an rapò avèk doktrin levanjil Jezikri a. Se pou sa, apot Pòl li menm te gon ti jan ap kenbe, pou li te kapab kenbe, nèspa, legliz la kontre fo doktrin mesye sa yo, li pa t bay medam yo dwa pou ba gason levasyon nan asanble. Ou konprann? Se pou nou konprann sa, mesye, oudimwen fi k ap tande m tou. Tan ale, tan pa tounen. Toujou genyen fo doktè, se vre. Men, alèkile, medam yo byen ame. Medam yo ekipe. E medam yo ekipe pase anpil gason. Medam yo ekipe. Ou konprann? Medam yo se pa tankou lontan kounye a. Piyay la fini. Medam yo mete fanm sou yo. Medam yo kounye a se pa mara yo ki ba yo enstriksyon. Dayè kounye a, ou gen dwa jwenn yon dam ki gen plis enstriksyon pase mouche. Ok? Se konsa bagay la ye. Vle gon mari, genyen l, men se pou enstriksyon frè m nan frè m. Pa panse ou pral gen moun ou pral anseye ankò. Petèt sa ka egziste dans des bois, dans des zones reculées, e an se vre. Kounye a, non, bagay yo pa menm jan. Se chanje fizi nou, chanje depòl nou. Ou konprann non? Sa nou dwe fè la kounye a, frè m nan, se mete lògèy ak ipokrizi de kote pou nou pran l jan l ye a. Ok? Depi li pa rantre an abominasyon, nèspa, avèk lapawòl, kounye a, Letènèl desann Lespri l sou tout moun. Ou konprann? Ann kolabore avèk medam ki sensè yo pou nou kapab fè travay la ale de lavan, pou nou kapab kriye, an viv Jezi, an viv Jezi, aba opinyon pèsonèl nou yo. Sa, viv Jezi, aba opinyon pèsonèl nou yo. Sa vle di ke nou byen pale de sa jodi a. Sa vle di tout gason nan sa ki gwo lidè nan legliz la, tanpri souple, sispann ba tèt nou manti. Ok? Pa ba tèt nou manti. Di Jezi pa te pran fanm bagay sa. Non, non, non. Ok, nou pa, apot Pòl te di, m kwè ke, e rechèch mwen an, ban nou anpil lide la, e ki bon pou mwen tou, petèt m te ka nan menm sitiyasyon. Ou konprann sa? Men lesansyèl, bon, mesaj Bondye a, li pa yon mesaj prive a pèsonn, nenpòt moun ka bay li. E si w pa vle bay li, frè m nan, ou di fanm pa bay li, l ap fè pyebwa bay li, l ap fè wozo chante l, kèlkeswa andwa la. Letènèl se Dye, li mèt latè, li mèt a tout bagay, li ka fè sa l vle. Sa vle di, ann nou sispann chache ti bèt, ann preche pawòl la nan non Jezi. Paske rekòt la vas, li manke ouvriye, ebyen avèk la menm, avèk men medam yo, kounye a, n ap fè moun, n ap gen moun pou pwopaje levanjil la. M kwè se sa, wi, Bwòdè Bil te pote pou nou, e nan sitiyasyon sa, e Bwòdè Bil, nèspa, ap chape poul li, epi l ap lage nou nan men Papa Bondye, ki sèl Granmèt la, ki gen tout pou li a, ki fè ni fi, ki fè ni gason, yon fason tranble, depi n aksepte l, se pwopaje levanjil Kris te bay la. Nou konprann sa? Wi, se sa, ok. Se pou Bondye pwoteje nou tout. Se pou Bondye pran swen nou. Se pou l kouvri nou anba zèl li. Se pou l pwoteje nou. Se pou l kenbe nou nan yon sante djanm. E se pou l beni nou nan non Jezi ki moun Nazarèt la. Se sa menm sa l ye, brother.